te di w sa lontan, m renmen w anpil. M toujou ap pase avèk gwo, gwo, gwo bout bagay la. M pa janm gen chans pou m di w sa, ou bèl anpil cheri. Hey! Who this? You talking to my girl, bro? Cheri, on bèbè li ye, on bèbè li ye. He can't talk, li pa ka pale. Bèbè? Li pa ka pale, ou pa wè? Misye se yon bèbè? Wi. Li pa ka pale, ou pa wè. So, how you talking to him? Nou pale konsa, konsa nou pale. Ki konsa nou pale? Yes, relax. Relax. Ou wè li pa ka pale? Yeah, m bèbè. Oh, yeah? Bliye menm God. Kòmsi konsa w bliye moun bay, wè m vin kote w dwat. Mwen m pa nan priye mòde mari. Manzè pa tande moun. Epi mòde fòkè yo bay pou satan an, misye ap pede banm bri, misye ap pede tante m, bon se akoz de ou k fè m poko janm al jwenn misye toujou. Wè si w pa tande priyè m, m poko konnen m ka chavire. Misye ap anmègde m lontan wi frè m. Rive sou mwen.